lafen. M pa wè pouki lamizè a fin deseche m. Di yon mo pou mwen, o non papa. Mwen pa wè pouki m a bout konsa. M te di pastè sa, e lakay mwen m ye. Amèn. E le jou m vin abite Gwo Mòn e la m ap mache. E m te di lane pase, se pa triyonfan, men la nan sans mwen, e prezans Bondye la, li lòt kote yo tou. Ou konprann? Men ap gon kote ou santi w pi alèz. Ou pa frape m. Li t ap enjis si m pa di w mèsi. Lè m te vin la, si w pa t resevwa m, m te ka pa tounen ankò. E resevwa w te resevwa m nan, li bay anpil rezilta. E lajan w lan, li beni. Paske Delson gentan fè ewo bri, ou pa frape men Bondye pou sa. Alò, dyaman anba a, men Delson. Dyaman, avanse non, dyaman. Oh, dyaman, avanse non. Bat, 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 bat. De mesye sa yo te an Frans nan jou pase yo, e y ap Kanada nan jou k ap vini yo, e yo pral fè yon toune anviwon 3 mwa an Afrik avèk yon lòt òfelina. Nou pral montre w lakay gen bon bagay tou. E ou konn sa k fè jwa kè m, m toujou di sa. Se pa menm travay la, men se paske moun ki responsab la se kretyen. Lontan lè w bezwen yon bon lekòl, se petèt se yon pè ki genyen l, se yon, ou konprann, nenpòt moun. Men kounye a, lè n kòmanse gen moun Bondye k ap responsab afè Bondye, a, frape pou mwen mesye, frape pou mwen mesye. Lè m te vin la, m te vini nan yon objektif byen detèmine. Men kounye a se yon lòt bagay. Lè m te vin la, m te tande, pandan m vin nan kon, alò, avan m jwe, m tande gon vwa k ap chante yon chante. Epi m di, pale m de zanmi sa. Epi lè yo rakonte istwa, e se premye moun mwen pran a laj sa nan òfelina. Men w konnen anpil fwa lè Bondye bezwen pase avè w, li vyole. Li vyole! Leve men w di, Senyè, vyole yon lwa pou mwen. E Bondye li ye wi. Ki laj ou? Mwen menm m pran timoun gentan. M kwè timoun 13, 11, 10, 9, depi w rive nan 15 m pa pran w. Men lè m ap pran misye m tranble. Men ban m kite w tande yon ti kras tou piti nan vwa m t ap tande a. Bondye pa konn kisa m fè m ap peye. M vin sou latè, m wè s on mizè m ap pase. Mwen fèt se pye moun vin anba lase. M pa wè pouki lamizè a fin deseche m. Di yon mo pou mwen, o non papa. Mwen pa wè pouki m a bout konsa. E m pral ba w yon revelasyon wi. Pot kwa se afè mèt mwen, se afè m tout. Lè m tande misye k ap chante, m di anben, si gon kwa yon kote, m sonje Gòlgota. Epi mwen ede l pote kwa. E m kapab di w misye fè pati youn nan timoun k ap viv lakay mwen. E pa nan Verena non. Misye ap viv la. M ap di w sa, tout kondisyon pou beni yo la. Entèlijan w bezwen entèlijan. Ou konn anpil fwa gen de moun ou gen lakay ou, menm lè w te fè Bondye fache. Men moun sa a, li jete yon rega favorab sou vi l, epi w beni. Ebyen, jodi a nou mennen misye ba ou, n ap gen yon gwo aktivite. E m ap tou prezante eskiz mwen, paske anpil repwòch mwen jwenn, aktivite ane pase a te kòmanse twò ta. Anpil moun di m sa. Ebyen, ane sa a, nou gen kontwòl pwogramasyon an. N ap kòmanse egzakteman pita a 4 è boul pou n fini bonè, paske demen maten, mwen oblije antre Pòtoprens. Paske m kite anviwon 177 timoun dèyè, fò m al rejwenn yo. M ap envite w pita. Paske gen pwobabilite pou misye Kanada ansanm avèk nou ane a pou l al. Bondye sa a wè m vin la wi. E m ap konprann ke se nan yon misyon m te vini, e pou misyon Bondye te voye m. Gwo mòn sa se afè pa w. Pita vin sipòte l, vin ankouraje l. Paske tout sipò sa yo ap kontribye nan sa nou nan demach nou gen pou n fè, pou nou fè pou li. E se mwen ki fè abiye sans li, bon, m fè kat etwal pou li. Lè misye antre la, li pral fè paspò li. Epi misye, m ap mete l nan lis timoun ki pral jwe Kanada yo. C'est de l'Éternel que c'est de moi. M pa konn konbyen tan w gen ap soufri, men Mèt la gen kontwòl sitiyasyon an. E chak kote misye rive, mwen di l youn nan bagay pou l pa gen lakay li se engratitid. Sonje kote w soti. Misye soti Gwo Mòn. Sa vle di se talan lakay ou, se valè lakay ou. Ebyen m ap ankouraje w pita 150 dola. Nou fè 150 dola. Ou konnen pou w vin la kounye a li pa fasil. E pa, ou konprann?